Nou di bonswa ak tout zanmi k ap koute nou nan lè sa, ki ap swiv videyo sa. Non pa m se Joseph Fenelson, predikatè nan legliz de Dieu Alpha et Omega, Christ Sanctifié de Liancourt. Aswè a nou kontan pou nou ansanm, pou nou pataje bèl ti pawòl sa yo ansanm, an sa ki a trè avèk lafanmi. Nou pral gade ansanm kisa fanmi ye jodi a, nou ap fè yon ti rale jeneral sou fanmi, e kisa fanmi ye, e enpòtans fanmi sou nan nòmalman nan sosyete a. E nou pral gade san lafanmi, kòman sa ye san lafanmi, èske nòmalman nou ka gen yon sosyete ki efikas. E gen de sosyològ, ankò ki te, ou ankò, e answit de travayè sosyo, ki defini fanmi tankou kòm etan yon mikwo sosyete, e ki regwoupe swa manman, papa, pitit. Konsa tou, nan fanmi, gen diferan tip de fanmi. Ou pral gade, gen fanmi senp, gen fanmi elaji. Men nan menm fanmi sa yo, gen tou fanmi monoparantal. Sa vle di, swa yon fanmi ki avèk, timoun yo ap viv avèk swa manman, timoun yo ap viv swa avèk papa. Gen tou fanmi rekonpoze. Donk, nou va gade pou nou wè tout enpak fanmi yo genyen, ok, enpak fanmi yo genyen nan sosyete a. Pou fanmi yo, si n gade pa egzanp anndan yon legliz, si n wè legliz la ap mal mache, pa gen respè e pou lidè yo, pa gen respè youn pou lòt, youn pa renmen lòt, enben an nou gade chak fanmi sa yo kòman sa te kòmanse. An nou gade nan chak fanmi sa yo e kòman manman ap viv avèk papa, kòman frè ak sè yo menm yo ap viv. Lòske ou fè tout analiz sa yo, ou pral mye konprann e ke sa ou wè jounen jodi a ki ap bay anndan legliz oubyen nan sosyete nou an kounye a, se sa kòmanse depi lakay. Paske chak sosyete li fòme apati de yon ansanm de fanmi. Fanmi pa m, fanmi yon lòt, fanmi yon lòt, fanmi yon lòt. Met ansanm, nou gon sosyete. Enben, nan sosyete sa a, enben, kòm fanmi se mikwo sosyete, epi pi piti sosyete ki egziste, enben, nòmalman, nou genyen posibilite kounye a pou nou akize fanmi yo, pou nou akize chèf fanmi yo, lòske nou gen yon sosyete k ap mal mache, lòske nou gen yon sosyete ki prale vè a la deriv, kounye a nou gen kote pou nou kesyone. Nou pral gade ansanm kisa yon fenomèn ye. Apre sa, pou nou ka ale, pou nou wè enpak familyal yo ki, e nou pral kategorize pami sa yo rele fenomèn sosyal yo, nou pral gade sa yo ansanm. Demen si Dye ve, n ap gade ansanm kisa yon fenomèn ye, kòman sa fè enpak sou diferant kouch nan sosyete a. Mèsi, se ti koze pa w, fanmi.